yon pati. Ok, selon mwen menm, ti dam lan, ou gen anpil tò, ou fè anpil, anpil, anpil erè. Lè w rive, lè nou menm medam, lè nou pral fè jan de bagay sa yo avèk yon moun, nou sipoze gade andwa kote n ap fè l la. E si l pa gen kèk ti twou, si yon moun kanpe dèyè w, si l pa p wè nou. Oubyen si w ap fè bri, èske moun p ap tande w? Ok. Erè, medam pa, sa rive yon frè, yon sè nou. Bat men tou pou l pa rive nou, paske si yon gason pran kou, gade se frè m. Yon fi pran kou tou, gade se sè tout medam yo. Ok, m ta swete nou pran sa a la lejè, e pa pran sa a la lejè pou sa pa repwodui ankò. Nou menm mesye yo, lè yon fi aksepte l fè jan de bagay sa yo ansanm avè nou, pa pran sa a la lejè. Paske moun nan si l pa t renmen w, li pa t ap janm aksepte monte sou ou pou l al fè jan de bagay sa yo ansanm avè w. Mesye yo, respekte medam yo, medam yo se manman nou. M kwè si te yon sè w, yon kouzin ou t ap fè sa, mwen pa t ap janm dakò. Ok mesye, mwen sa m panse, ann sispann devalorize medam yo.